Vwala, madam, mesye, machin komisè Muscadin an, madam, mesye, li fè aparisyon l nan moman n ap pale avè w la. Ou menm k ap swiv nou nan moman n ap pale la, ebyen, men machin nan, men towo a. Sa se machin sa, madam, mesye. Machin sa tou blende. Komisè gouvèneman Miragwàn nan, madam, mesye. Men machin nan, sa se machin sa ki vini pou li. E vwala, ay ti mesye k ap eseye machin nan. Ou menm k ap swiv nou sou entènèt lan, tande koze avèk Intrépide Média 24 Magazine. Ebyen vwala, madam, mesye, sa se machin nan sa ki gentan rive nan moman n ap pale la. Nèg y ap gare machin towo a la. Otorizasyon pou di nou egzakteman èske gen otorizasyon pou nou montre o gran piblik, madam, mesye, plak nouvo Nissan Patrol sa ki. Ay machin nan sa. E jodi an se 22 jen, se a lokazyon fèt Sen Jan Batis. E tankou jan yo te pwomèt li depi dènyèman, ou te sipoze resevwa kèlke machin, men gen anpil dilatwa ki te fèt, ki te fè ke ou pa t resevwa machin sa yo. E jodi an, ou ap resevwa bèl Nissan Patrol sa a tou nèf nan vil Miragwàn. Kisa sa di pou ou gen yon machin ki blende nan yon nivo konsa pou w kontinye travay ke w ap fè nan vil la depi yon ti moman deja, CG? Pa t gen dilatwa ki t ap fèt sou kesyon machin ke m te gen pou m te resevwa. Sof ke machin nan te an preparasyon e enstitisyon ki t ap prepare l la pa t ko janm te kapab voye l ban mwen. Donk, se yon machin ke nou genyen jodi a, se sou koutwazi dyaspora avèk rekizisyon de Theriel Thelus, e Busta John, sipò Marilys Olivier. E se moun sa yo, m mèt di w, ki kanpe dan bann, ki fè n arive gen machin sa a. Donk, se Theriel Thelus ki te fè rekizisyon an, ki te mande l pou nou. Dyaspora li menm, li akouche, epi li kanpe avèk nou, yo kontribiye antre yo menm, yo fè n gen machin nan. Donk, n ap di dyaspora mèsi anpil pou sipò e èd li ke l vle ban m, e l vle bay peyi a. E n ap di yo, n ap kontinye batay pou yo, n ap kontinye travay pou yo, jiskaske demann yo agreye. Donk, nou konnen plan yo se pou yo tounen vin envesti nan peyi yo, nou konnen plan yo se vin abite, nou konnen plan yo se vin nan vakans, nou konnen plan yo se vin envesti. E mwen menm kòm komisè gouvènman, m pwomèt nou ke m ap toujou kanpe avèk yo, m ap toujou kanpe bò kote yo. Kanta ti bandi yo, ti asasen yo, m ap toujou kanpe m fè fas kare avèk yo. Avèk ou san blende a, m t ap fè fas kare ak nèg yo. Avèk blende a, se pi rèd. Komisè Muscadin, kiyès ki ede komisè la gen machin sa? E dabò, se mèt di w, se Theriel Thelus. Se sou demann Theriel Thelus, dyaspora achte machin nan ban mwen. Se kòb dyaspora avèk kòb Busta John, mèt di w Fouco tou, ok, e yo kontribiye jodi a la pou achte machin sa la. A ki santiman ou resevwa machin sa? Bon, kanmenm, se yon fyète kanmenm. Ok, se yon fyète, se yon kado de mwen menm. Se pa yon kado de Leta ayisyen. Se yon kado de dyaspora sou rekizisyon Theriel Thelus. Komisè Muscadin, nivo blendaj machin sa, èske lefètke se ofri y ap ofri w li, se ou menm ki te mande a ki nivo pou yo blende l oubyen se ou menm ki chwazi ki kalite blendaj pou yo ba w, piske nou konnen travay la pa fasil? Blendaj la se mwen ki konnen l. E mwen ki konnen l avèk mezon ki blende l la ki konnen l. Dayè tout moun te atann se te yon zo reken blan. Domaj yo pran nan zizirit. Sa nou te wè sou Facebook la ki t ap fè dilatwa, e pa t vre, li pa t janm te zo reken blan. Dayè kot machin nan soti, kote l pase pou l vin la a? Donk si nèg yo te konnen l t ap vin jodi a, m garanti w nèg yo t ap gentan pran l. Sa vle di ke se pa sou bato l vini, se. A, anpil divèsyon k fèt la. Ok. Nou fè anpil divèsyon pou l ka rive la jodi a. Ok. E komisè Muscadin, lefèt ke ou menm ou se yon responsab nan nivo leta, ou se w ap travay pou leta, e ke machin sa a ou menm tou ou genyen l, èske sa pa pral poze okenn pwoblèm nan nivo ministè lajistis, piske nou konnen ou menm ou sou kontwòl, ou sou kont ministè lajistis, e ke jodi an, machin sa a ki gen, ki blende w ap woule a, se pa yo menm ki ba ou l, èske pa gen okenn kont ou ap gen pou rann avèk ministè a? Men bandi yo plen, plen blende nan men yo wi. Nèg Matisan yo plen blende. Vitelhomme gen blende nan men l. Asasen kriminèl k ap tiye moun nan Pòtoprens yo gen blende. Donk, sa k deranje si yon komisè gouvènman gen yon machin blende? Kisa k deranje yon komèsan, yon antreprenè, yon òm dafè, yon dyaspora ki vin nan peyi l ka viv gen yon machin blende? E konfime sa pou nou CG Muscadin, si jodi an ou sa ta rive ke w deside kite pòs sa a oubyen ke yo ta deside chanje w ladan l, machin sa a li rete yon machin Sa e machin pa m, e sou non m li ye. Sa e dyaspora fè m kado sou rekizisyon Theriel Thelus. Nou jwenn sipò Marilus Olivier, nou jwenn sipò Fouco, nou jwenn sipò Busta John ki kanpe avèk nou, ki bay lajan. Ok. Answit dyaspora atravè tout kwen nan peyi a depoze kòb. Genyen ki depoze 1 dola, genyen ki depoze 100 dola, genyen ki depoze 500 dola. Chak moun bay tanke yo kapab. Donk n ap di yo mèsi. Ni sa k bay, ni sa k pa bay. E n ap di yo n ap travay pou yo. Ke w te bay, n ap travay pou yo. Ou pa bay, n ap travay pou yo. Nou menm nou la se pou lapenn la. Nou la se pou nou klin vil la. Nou la se pou nou kontinye kare fè fas kare a bandi yo. Voye yon mesaj pou dyaspora ki anvi vin tounen nan peyi yo. M ap mande yo, yo mèt retounen nan Nip lan. Si se pou Nip lan, yo mèt retounen deja. Yo ka vin envesti, yo ka vin fè bèl kay, yo ka vin fè makèt, yo ka vin fè restoran. M ap toujou kanpe bò kote yo, m ap toujou kanpe pou yo. Kanta ti mesye bandi yo, Nip lan ap toujou rete yon simityè pou nèg yo. Tout otan ke m la kòm komisè gouvènman. M p ap kanpe, m p ap fè bak, m p ap repliye. E komisè, w ap kòmanse travay sou machin sa apati de kèl moman? A de san menm. Si jodi a la yo di m men ki bon nèg ki gen zam nan men l, e machin sa m ap pran. E m pa oblije gen, pou m deplase, m pa oblije deplase ap sa. M ka deplase a nenpòt ki machin, m ka deplase sou motosiklèt. Sa se pa machin nan ki rann ou mennen operasyon yo? Non, e mwen k mennen operasyon an, se pa machin nan k mennen operasyon an. Men, ou pa gen machin sa enpe ta, komisè, piske sa fè yon ti moman deja m pa tande gen twòp pwoblèm. Èske mesye yo se pè yo pè, vini yo pa vini ankò, oubyen se ou menm ki kalme sitiyasyon an konsa? Monchè, mwen met koutye chache yo nan lari a, m pa ka jwenn yo. Gen koutye k ap chache yo nan lari a. Ou gen koutye k ap chache bandi yo? K ap chache yo, m pa ka jwenn yo. Donk, nèg yo pito pase pa bato pou yo antre nan Gran Sid la, olye yo pase atè a. Ok? Mèsi bokou, Senatè. Mèsi.